Francis. Tòya reprezante avèk yon pwogram nan zòn nan. Li vin reprezante, li frape pòt kay manman pitit, papa pitit. Ò, nan lakou lakay pa m, li ranmase plizyè timoun. Li vin avèk yon afè, yon bagay de agwonòm, plante pye bwa. Jis, li jis pase lakay mwen. Li leve yon lis. Li pran plizyè timoun lakay mwen. Men jounen jodi a, mwen genyen ki arive viktim. Jis mwen pa di ke se li menm ki tiye l. Lamò tiye l. Men sèl regrè ke mwen genyen, o kòmansman bagay la, li te avèk mwen. Lè timoun nan vin reprezante malad, mwen jis rele l, mwen di l konsa, timoun nan malad lè l fin remèt timoun nan, sa vle di ke manman timoun nan vini, li t al chèche timoun nan, li t al wè timoun nan, li rele l, li al wè l, kounye a, selon sentòm li wè timoun nan, li di l, timoun nan malad. Li menm li reponn, li di, timoun nan pa malad. Manman an di, bon l pa malad, kouman l fè nan sitiyasyon ke l ye a? Manman li menm, pitit li soti nan vant li, ke tranche l tèlman ap kraze l, li mande l pou l deplase avè l. Jis, li jis livre l li, menm kote li livre l li a, li arive pran l, li vin lakay li ansanm avè l. Aktyèlman, lè maladi a vini ap fatige timoun nan, fatige timoun nan, manman timoun nan, nou jis fè yon reyinyon, nou rele Tòya pou l jis ban nou èd avèk timoun nan. Tòya reponn li di l pa gon adoken. Li pa gen yon goud. Tout sa pou nou fè, sa fè sa k depan de nou menm, paske n ap rele timoun nan nan bitasyon l pou nou fè sa k depan de nou menm, li pa gen yon goud. Lè m vin jis leve, m rele l, m karese l, m di l gon deplasman nou ap fè avèk timoun nan, èske l p ap ka avè nou? Li jis di, bon l pa gon goud pou l ta deplase, men l ap jis ansanm avèk nou. Nou jis prezante kay yon oungan avèk ti pitit la. Yo mande nou 21 mil dola pou yo trete ti pitit la. Tòya ansanm avèk nou. Rive Tòya rive di l pral chèche lajan pou nou vin fè gerizon pou ti pitit la. Lè l vin rive l desann ansanm avèk nou. Li vini l rale pye l, li di l pa gon goud. Li menm li pa gon goud, li pa admèt ansanm avèk nou. Jounen jodi a, si w wè ti pitit la arive trepase, se pou lajan ki koz sa k fè l trepase, l pa vle ini ansanm avèk nou pou nou ta chache lavi pou nou ba ti pitit la. Tòya li menm, o kòmansman, nou te panse se yon bon bagay ke li t ap fè. Men finalman, sa ke l fè a, li kòm trayi nou nan yon sans paske nou viktim. Men sèl sa Tòya fè m, ke m santi ke se yon abi ke Tòya fè m nan yon sans. E l fè sosyete a yon abi tou. Li fè sosyete a yon abi. Paske, si yon timoun, nou gen plizyè timoun ki nan men w. Ou pran reskonsablite timoun sa yo, ou pran yo mete sou kont ou, y ap dòmi leve ansanm avèk ou, w ap ba yo manje, w ap ba yo bwè. Si toutfwa ke gen youn ki malad, ou pa ka kanpe ansanm avèk nou pou ba yo lasante. Ou rale kò w. E men jiska jounen jodi, men pitit la arive viktim, Tòya pa kanpe ansanm avèk nou, nou pa wè Tòya si l ki lan pent, ki lan. Èske n pa al lakay li? Wi, mwen ale lakay li, mwen te ale lakay li, mwen te ale lakay Tòya. Lè mwen rive, mwen jwenn Tòya fè yon pakèt makrakri, li pran yon mesye, li mare yon mouchwa la l, li pran yon lòt, li mare yon mouchwa la l, avèk pou nou te jis te fè yon antant, pou nou te konn kisa nou t ap fè avèk maladi pitit la. Mwen menm lè mwen rive, mwen jwenn mesye a avèk yon manchèt nan men l, yon mouchwa, de mouchwa, youn mare la l, youn mare la l, li lanse manchèt la anlè m. Mesye a di m, Kafou 17, Simityè 21. An de ka chwazi youn. Sa vle di mesye ki ka Tòya? Mesye ki ka Tòya, paske m pa konn mesye a, se Tòya ke mwen menm ki konnen, se Tòya ki mete mesye a nan lakou. Lè l t ap di sa, èske Tòya pa t prezan? Tòya te prezan, li te dèyè a, li t ap pataje avèk moun yo. Ki reyaksyon Tòya? Tòya, reyaksyon l, se kòmsi li kòm wè l ap. A vle di l gen lwa tou? Li pa gen lwa. A vle di ke l pa konn kisa pou l ta dwe eseye di l di l. Men, mesye a li menm, lè l di sa mwen menm, m fè yon eksè pou moun pa m yo ka wè, pou mwen menm pou m ka travèse, pou m ka rive nan pami moun pa m yo. A vle di ke si lè mesye a ta fè kout manchèt la sou mwen, si m ta defann li, si l pa fè lòt, pou yo ka. Èske n pa t resi rive pale avèk Toya egzat pou n. Wi, se nou lè nou rive, nou ap pale avèk Toya. Mesye li pran l te mare mouchwa la l yo. Kounye a menm kote a mesye a tonbe, frape moun. ap manchèt li, frape moun. Menm kote a, li vin reprezante l frape papa pitit la. Li frape papa pitit la. Lè l frape papa pitit la, papa pitit la di, ey, pa touche m. Fè atansyon pa frape m ak manchèt ou a. Menm kote a, l annik bap li anbrase papa pitit la, goumen demare pye. Menm kote a, gon lòt patnè, yon frè papa pitit la, Tèt yo fou yo foule kout wòch nan tèt la, kolè l mare lè lwa a vini li kite misye, li bap lè misye pral dèyè pou l al separe, li bap li pran misye, li fese misye atè, lè m gade m wè misye anlè l ap pase, men frè a arive viktim la al pran kout wòch la, tèt li. Èske se lwa k ba l kout wòch la osinon moun nan k ba l kout wòch la? Monchè, monchè, lwa a k ba l kout wòch la. Tout sa fèt aprè lanmò oubyen avan lanmò a? Avan lanmò a. Kèl lwa? Men kijan nou te konn wè reyaksyon ti Toya fas a timoun yo nan zòn nan nou menm? Moun nan ki ba l kout wòch la, moun Toya, Toya ki ba l kout wòch la. Reyaksyon Toya avan sa pase, reyaksyon Toya fas a timoun yo. Kijan l te ye avèk timoun yo? Kijan nou te konn wè l ap boule avèk timoun yo? Kòman nou te konn wè Toya ap boule avèk timoun li te konn pran yo avan sa, avan timoun yo te vin rive malad? Jiskaske l mouri. An tèm de tretman. Kòman, kisa te ki reyaksyon? Kòman l te konn sèvi avè yo? Èske l te konn byen trete yo? Monchè, si l pa t konn, nan se sans si l pa t konn byen trete yo, manman l pa t ap ka livre li l pou l ap dòmi leve ansanm avèk li. Ok. Èske w konprann sa m vle di w la? Ok, mèsi. Konbyen timoun nan zòn nan ki nan men Toya, tankou nan zòn nan la, ki nan men Toya? A, se yon tès tou l ap fè pou l ka mete yo, paske gen plizyè timoun nan zòn nan. Ok, mèsi. Èske l remèt timoun yo la pou le moman? Li menm kote lè fin espektak la, li mache li remèt tout di yo al lakay yo. An l remèt tout timoun yo? Wi, li remèt tout di al lakay yo. Kounye a kot Tòya yo di Tòya pa nan vil la la. Mwen menm m pa wè ti kout bon. Bon pitit malad m pa wè Tòya, li mò la jiske sete m pa wè Tòya. Nou aprann Tòya mawon. Dakò, mèsi. Èske nou konfime Tòya mawon vrèman? Depi m pa wè l pou mwen menm li mawon pou nou menm tou depi nou wè li mawon. Ok, mèsi.